Mesdames et messieurs, bonsoir. Nou kontan pou nou kapab avèk ou, kòm ou konnen deja. Donk, ou sou kanal Vision des Chrétiens, avec votre frère Rony Fils-Aimé. Jodi a, se yon moman trè, trè enpòtan pou nou kapab pataje kèk moman ansanm avèk ou. Pa bliye, kanal Vision des Chrétiens, nou gen yon pwogram ki baze sou spirit socio-kiltirèl. Donk, jodi a, mwen akonpaye avèk madanm mwen, nou te kapab di nan yon lye pou nou detant nou, defoule nou, retire strès tou. Donk, m panse dam nan li menm, li gen kèk moman li ta vle, omwen kèk mo, li ta vle salye nou. Madanm, èske ou pa gen kèlke mo ou ta vle di piblik la? Bien sûr que si. Bien sûr. E finalman, kòman ou santi w, e kijan ou wè moman an, nou vini nan yon lye, nou vini pase yon ti moman, e kòman ou santi w? Hello mes amours, kòman nou ye? Aujourd'hui, c'est un grand jour pour moi d'être venue ici avec mon mari. Je suis très contente. Je suis très en joie aujourd'hui. Waouh, c'est un grand jour pour moi aujourd'hui. Bien, bien, dakò. E deja, mèsi par le fait que ou kapab konprann, dam nan li se yon fransèz. Mwen menm pèsonèlman, m pa twò fò nan fransè. E cheri, finalman, ou nan yon espas, nou vin pase yon ti moman de detant. E kòman ou kapab eksplike yon moun k ap swiv nou, ann ta di ribrik fanmi, e kijan w santi w moman sa a? Kòman w wè l? Èske se yon moman ou santi w an jwa, ou santi w kontan pa le fèt ke nou te deplase vini nan pak sa a pou nou vin pase yon ti moman ansanm, kijan w santi w? Pale a piblik la. Konsèy m ta bay pou chak grenn moun ki gen mari, madanm yo, konsèy m ta ba nou, m ta swete nou, si n pa al travay jou samdi, jou wikenn yo, m ta swete n pou n fè yon ti sòti avèk madanm nou. E pa sèlman madanm nou chita nan kay pou ap fè manje, sesi sela, pa lòt bò, eksetera. M ta swete pou n fè yon ti sòti avè l. Pou mwen menm, jodi a, tèlman m kontan, anfen, m santi menm lakay, m pa ka ale, tèlman m kontan. Mwen felisite mari mwen anpil, anpil pou kouraj li, pou sipò l. Félicitations mon chéri, te amo tanto mi querido, te amo. Bien. Hola, hola, hola. E, bien, mesdames et messieurs, se sa, ou kapab konprann, viv an fanmi, se quelque chose très important. E nou vle konseye ou menm k ap viv an fanmi. Nou konnen li pa osi fasil. Gen bagay ki vrèman difisil, men dèfwa, fòk ou fè yon ti sòti avèk moun ke w ap viv la. Pa kite l sèlman lakay, ou konprann? Pa kite l sèlman lakay, mache avèk li, montre l kèk kote, ou konprann, tout sa yo k ap ede. Hein, ap ede yo enjoy yo, avanse, ou konprann? Paske lè w sòti, ou retire strès, rete lakay la sèlman konsantre, ou gon sèl lè w ap respire, hein. Donk, ou kapab wè kòman lanati li menm gen bèl van, se quelque chose très, très important. Donk, se sa k fè m ap konseye w, ou menm ki sou kanal Vision des Chrétiens. Si w poko marye, men lè w marye, se pou w panse vizite kèk ti kote, ale nan yon ti pak ansanm avèk moun w ap viv la, pou kapab li menm fè l santi ke li moun, achte yon ti bagay, nou distrè nou, ok? Alò, se jan nou, ou kapab konprann, e madanm nan trè kontant, e ke l ap bwè. Alò, se sa, se sa, jis konsèy m ap pote pou nou, nou menm ki an fanmi ankò, mesye dam, pa chita lakay, fè yon sòti. Lè w sòti, ou retire yon strès, ou panse yon lòt bagay. Mwen retire distrès mwen nan kò mwen. Ok, ou konprann. Donk, pa egzanp, èske w ta wè kòman n ap avanse, hein? Ann swiv. Nou pral swiv pou rès videyo, pou wè kòman madanm mwen t ap jwi moman. Nou kontinye ap wè kòman dam nan li kontan, l ap fè ti spò li, ou konprann? Fò se sa, se pa sèlman rete lakay, mesye. Donk, se quelque chose très, très important pou ke nou fè avèk medam yo. Yo ba nou anpil sèvis, lave, yo pase, yo fè manje, ou konprann? Moman tou, fè yon ti sòti avèk yo, montre yo ke yo enpòtan, ou konprann? Fè yo sòti, hein, fè yo dekouvri la nature, hein. Alò, se quelque chose pou w kapab rive, se quelque chose pou w kapab rive konprann kisa ki viv la nature, paske la nature li kreye pou nou tou, tout sa yo, yo kreye pou nou. Èske w kapab konprann kòman li santi l kontan, waw, k ap defoule l, wè? Èske w kapab wè, hein? Wè, l ap defoule, l ap defoule tout bagay. Donk, tout sa yo se quelque chose enpòtan. Fè moun nan viv yon moman ki santi l ap viv, hein? L ap viv. Kòman w santi w, madam? Èske w wè tout bagay anfòm? Anfòm, anfòm, anfòm! Wi, se sa l ye. Nou, wi. Gade moman, gade moman! Fè sa, mesye, pa kite medam yo chita lakay. Men, non sèlman le samedi mache, men fòk nou ede moun yo, hein. Nou yon kote la ki se Las Condes, yon bèl kote, mezanmi, se yon moman ki trè friktye, anpil moun reyini. Se yon festival entènasyonal. Alò, li enpòtan, an nou fè sa, an nou fè sa. Alò, pa bliye, ou sou kanal Vision des Chrétiens. Konsèy mwen, fè yon ti sòti ak madanm ou, pale avè l, oke, chita avè l, epi w ap wè kòman n ap avanse. Tchao.